Wè tout sa n ap fè la, e vòlè anpil n ap ye. Wè si ti chèf pa mouri, tonnè boule m, wè bri k ap desann anba m al touye ti chèf, wè tonnè boule m, wè bon bagay. Kisa w gen fè w ap kriye a? Maten an a 7 è 20 m al lekòl. Moun lakay mwen voye m lekòl. Lè m rive devan lekòl la, m wè 2 nèg sou moto te gon bakòp nwa dèyè. Kounya la, lòt la ta pral leve kagoul la. Li di, non monchè, ki bagay w ap fè la? E bagay enbesil w ap fè la? Ou pa ka ap pran moun epi pou w ap retire kagoul nan tèt ou. Epi donk, yo pran m, yo pran kòl la nan kou m, yo vire kòl la nan kò m. Kounya la, m di, o, poukisa la? Bon, yo bay 3 mwa lapè epi n ap pede fè sa. Epi apre sa, yo pran m, yo fòse m moute sou moto a, moute sou moto a, yo mete yon sachè nwa nan tèt mwen. Apre sa. Pale non, ou mèt pale. Ou mèt pale. Epi apre sa, pandan yo mete m sou moto a, yo fè pa dèyè, yo fè pa dèyè do lekòl la avè m. M pa ka di w si e Gran Ravin. Yo di konsa pou m di konsa e Gran Ravin mwen ye. Si papa m bezwen m, fò pa vin avèk 25 mil dola ameriken. Kounya la m di, o, poukisa la? Bon, papa m pa menm gen 25 dola. Kounya la yo di konsa papa w pa menm gen 25 dola, ou pral konnen. Wè si w 15 jou depi yo pa bay kòb la, ou p ap tounen lakay ou. Kounya la m di konsa m p ap tounen lakay mwen, enben tout bagay nan men Bondye. M p ap tounen lakay mwen, tout bagay nan men Bondye. Epi apre sa, yo tonbe bat mwen, tonbe tire boul sou mwen. Epi kounya la, pandan lòt la pral retire kagoul la, l resevwa yon apèl li sot deyò, m pa konn sa l te, m pa konn sa l t al di deyò. Epi apre sa, epi apre sa yo rele papa m. Yo di papa m konsa, si papa m bezwen m fò pa vin avèk 25 mil dola ameriken. Kounya papa m pa di anyen, yo kouri fèmen telefòn nan, yo fè m pale a papa m. Yo fè m pale a papa m, kounya yo di m, kounya yo di m konsa, pou m di papa m konsa, e Gran Ravin mwen ye. Kounya la m di konsa, papa, e Gran Ravin mwen ye. M di l konsa, m di l konsa, fò degaje w, aprè 5 jou, si w pa bay 25 mil dola, m p ap tounen lakay mwen non. Li di m konsa, li di m konsa, m pa bezwen enkyete m. Apre sa, yo rele papa m ankò. M pa konnen, apre sa m wè yo sot deyò, apre sa m wè yo, yo gèlè t al pale. Epi apre sa, epi apre sa, lè yo fin lage m, epi apre sa yo mete m sou moto a, yo lage m bò Bele. Ok. Kote w lekòl? Nan kay Pètòm. Nan ki zòn lekòl la ye? Bwa 19. Lè w di 19, esplike m byen. Bò. Èske se Site Solèy? Wi, Site Solèy. Ok. Men yo pa fè w anyen ankò? Non, yo ret la y ap pede ban m presyon a zam nan. Si m pale twòp, swa yo ban m bal nan tèt osinon yo ban mwen nan pye. Kounya la m fè bouch mwen, apre sa yo ban m plizyè kalòt. Si w gad tout po bouch mwen, w ap wè tout po bouch mwen nèt pete. Sa e pa pawòl manti non, tout po bouch mwen nèt pete. Bon talè, bon men talè, poukisa la? Poukisa tout bagay sa yo ap fèt la? Si mwen menm yo pran mwen menm. Gon lòt y ap pran, e touye y ap touye li. Si tout bagay sa pa bay vag, e touye y ap touye yon lòt wi. Men ban m di w, lè w di si tout bagay pa bay vag, èske w konn sa k koz sa? Sa k koz sa, moun nan ap pale. Te gon ti gason ki te sove bò lakay la avèk yon zam. Moun nan ap pale men l bay vwa ti chèf. Ti gason te rele ti chèf. Kounya la nan lespri m di konsa genlè ti chèf. Kounya la m pa di anyen ankò. Epi apre sa, li vin leve ti pwent kagoul la. M wè bouch li. Kounya la m di konsa, o apa e ti chèf k ap fè m bagay sa. Kounya l di konsa, kisa w di la, apa e ti chèf k ap fè w bagay sa. Kounya la, kounya la ban m yon sèl kalòt nan po bouch mwen, tout po bouch mwen nèt pete. Kiyès ki ti chèf la? Yon ti gason k rele Krismon. Li bay tèt li non ti chèf. Èske w konnen l byen? Wi. Li te abite bò lakay ou? Wi. Kote l ye kounye a? Li desann anba. Anba ki bò? Lè w di anba ki bò, fò w eksplike. Li desann anba nan Bwouklin. Ok. Sa vle di ke jan w wè moun nan prezante a, li gen trè ti chèf. Wi. Men jan m wè w ap predi la, yo genlè bat ou anpil, menm kanpe ou pa ka kanpe. Wi. Sa k ap fè w mal la? Ou genlè gen yon bagay k ap fè w mal. Hein? Sa w gen la? Tèlman yo bat ou? Kisa k ap fè w mal? Tout kò m nèt ap fè m mal. Yo bat ou anpil? Wi. Se kòman w rele? Sylvestre Robentia. Ki laj ou? M pral gen 14 an. Kisa k ap fè w mal la menm? E pye w? Wi. Yo bat ou anpil nan pye? Wi. Mèsi.